Bonjou, bonswa, non pa nou se Casimir Junior, w ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. Kisa ki pi enpòtan? Pafwa, n ap poze tèt nou kesyon, kisa ki pi, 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 pi enpòtan nan lavi? Kisa ki pi enpòtan yon moun ta dwe fè nan lavi? N ap analize jodi a 4 gwo bagay ki enpòtan, enpòtan anpil, anpil moun ap kouri dèyè. Kòmanse sou mwen, fini sou yon lòt. Premye bagay anpil moun ap kouri, tout moun konnen, se lajan. Tout moun ap kouri dèyè lajan. Tout moun ta renmen gen lajan. Tout moun ta renmen gen bon lajan nan men yo. Dezyèm bagay anpil moun ap kouri dèyè, non sèlman nèg la ta renmen gen lajan, anpil moun tou ap kouri dèyè pouvwa. Gen otorite, être prezidan. E sa fè anpil nèg ou remake, depi nèg la fin pran fòtèy la, li pa vle desann. Nèg ap kouri dèyè pouvwa. Nèg ta renmen gen pouvwa nan men yo, otorite nan men yo. Twazyèm bagay anpil moun ap kouri dèyè tou, anpil nèg ta renmen konnen, gen bon konesans, anpil konesans. Lè nèg ap pale pou mwen, sa se yon moun k ap pale. E katriyèm bagay anpil moun ap kouri dèyè tou, se plezi. Pafwa si nèg la pa gen lajan, li pa gen konesans, li pa gen sa l ta renmen, li pa gen pouvwa, men l ta renmen pran plezi l. Vwayaje atravè lemond, gen anpil fi, fè kè l kontan, jwi lavi, an rezime. 4 bagay sa yo, anpil moun ap kouri dèyè yo. Men sepandan, gen yon nonm mwen reyalize ki te viv vi sa nou di la. Toule 4 bagay sa yo, sa yo te nan pla men l. Se lavi de Salomon. Labib di nou, Salomon se yon nèg ki tèlman te gen lajan, menm kouto, kiyè, fouchèt, asyèt lakay li te fèt an nò pur. Nan 1 Wa chapitre 10 le verset 21, tous les coupes du roi Salomon étaient d'or pur. Sa vle di ke nèg la te gen lajan nan men l, vèsèl lakay li te fèt an or. Tout kote twalèt kay nèg sa an or. Tout bagay lakay li. Ki moun jodi a ki ka fè bagay sa? Non monchè, Salomon te gen zo nan men l. Ann gade yon dezyèm bagay la Salomon te gen. Non sèlman Salomon te gen lajan, Salomon te gen pouvwa. Salomon tèlman te gen pouvwa, Salomon pa t prezidan, Salomon te wa. Sa vle di gen yon diferans ant yon moun ki prezidan avèk yon moun ki wa. Salomon te gen tèlman te gen pouvwa, moun ap soti tout kote pou yo ta vin nan pye Salomon, pou yo vin tann yon ti konsèy Salomon ap bay. Salomon te gen pouvwa. E Salomon te gen savwa tou wi. Salomon pa t nèg sòt non. Bib la di, moun ap peye kòb yo patou e ayè pou yo vin jwenn Salomon, pou yo vin tann yon ti kras sajès k ap soti nan bouch Salomon. An dòt tèm, Salomon te gen anpil konesans. Salomon te konnen. Salomon te konnen. E non sèlman Salomon te konnen, Salomon te gen konesans, Salomon te gen lajan. Bib la di, Salomon se youn nan nèg ki pran plezi l. Lapawòl Bondye nou di nan 1 Wa chapitre 11, le vèsè 3, Salomon te gen 700 prensès pou madanm, e gen 300 konkibin ankò met sou li. An dòt tèm, Salomon te gen 1000 fi pou kont li sèlman. Ou gen yon sèl fi ou pa ka jere l. Vwa Salomon li menm gen 1000! Gad yon nèg ki pran plezi l. Nèg sa e pa plezi li pran sèlman mezanmi. Nèg la gen lajan, li gen konesans, li gen pouvwa, li gen otorite e l pran plezi l. Au soir de sa vie, pandan Salomon fin nan vyeyès li, pandan Salomon pral mouri, anvan Salomon mouri, tande sa Salomon di, kisa k pi enpòtan nan lavi, an rezime lavi l. Au soir de sa vie, Salomon ekri yon dènye liv, se nan Ecclésiaste chapitre 12, le verset 13 et 14. Gade kòman l rezime yon liv, dènye liv li ekri, le livre d'Ecclésiaste. Li di, Crains Dieu et observe ses commandements. C'est là ce que doit faire tout homme. Kisa ki pi enpòtan pou moun fè? Crains Dieu et observe ses commandements. Poukisa? Car Dieu amènera toute œuvre en jugement au sujet de tout ce qui est caché, soit bien, soit mal. Salomon rezime lavi konsa. Tout monte desann li t ap fè yo, gen anpil lajan, konesans, savwa, pouvwa, otorite, pran plezi, moute desann yo, Salomon di, frè m, ou menm k ap tande, jèn gason, jèn fi, gen krentif pou Bondye, obsève kòmandman l yo. Poukisa? Bondye gen pou rele nou tout an jijman. An dote tèm, Sa ki pi enpòtan, se viv selon jijman sa, se viv selon volonte Bondye. Gen krentif pou Bondye, frè m ak sè m, obsève kòmandman l, paske Bondye gen pou rele ni mwen menm, ni ou menm an jijman. Sa vle di ke konsèy Salomon an, annou aplike l, annou analize l nan yon lòt sans. Si Salomon ki nèg ki pran plezi l konsa, Salomon ki nèg ki gen richès konsa, Salomon nèg ki fè tout sa l ap fè nan vi l konsa, li di gen krentif pou Bondye, obsève kòmandman l, mwen menm avè w tou, nou bezwen gen refleksyon sa nan tèt nou. Nou sipoze viv pou Bondye, nou sipoze gen krentif pou Bondye. Poukisa? Paske Bondye gen pou rele nou an jijman. Pou nou epanye de malè sa, de jijman sa, terib sa, gon bagay mwen menm avè w nou bezwen fè, nou bezwen bay Kris lavi nou. Nou bezwen anpè avèk Bondye. Pawòl la di, étant donc justifiés par la foi, nous avons la paix avec Dieu. Ou bezwen être en paix avec Dieu. Pou w an pè avèk Bondye sa, ou bezwen bay Jezikri lavi w kòm yon kouvèti ki pou pwoteje w. Sèl fason mwen avè w nou genyen pou nou viv, mennen yon vi ki pi, yon vi ki plis pezib, lè nou pral fè fas kare a jijman sa pou nou trankil, pou nou ka parèt sen e sof, nou bezwen bay Jezikri lavi w. E sa k fè n ap ankouraje w, frè m ak sè m dan Leseyè, si w poko bay Jezikri lavi w, ou menm k ap tande m atravè YouTube, Facebook, WhatsApp, kèlkeswa mwayen ke w ap tande nou, nou ankouraje w, frè m ak sè m, bay Jezikri lavi w. Jezi renmen w. Jezi vle ba w lavi nan moman sa a. Jezi ap ofri w lavi. E sesi, l ap ofri w lavi, lavi an abondans. Ou poko bay Jezikri lavi w, bay Kris lavi w. Pi gwo kado ou ka bay tèt ou, pi gwo kado ou ka fè tèt ou nan vi sa a pandan w ap viv, se bay Jezikri lavi w. Poukisa? Paske gen yon jijman ki balanse sou tèt ni mwen menm, ni ou menm. Menm jan Salomon di, Crains Dieu, observe ses commandements, se sa tout moun ki gen bon sans, tout moun ki entèlijan ta dwe fè. Poukisa? Paske Bondye gen pou rele w, frè m. Ou menm k ap fè moun mal nan vi sa a, k ap tiye moun, k ap fè sa w vle, k ap mache anpwazonnen manje pou moun, k ap mache rale zam fizye moun, k ap mache fè sa w vle nan vi a, frè m, hey, gon jijman, tande frè m. Pa gen anyen w fè sou tè sa a ke w p ap peye l, frè m. Ou menm k ap fè sa w vle, gon jijman. Kris renmen w, li ta vle ba w lavi, li vle ba w lavi, men ou bezwen asepte Jezikri kòm Sovè w, ou bezwen remèt li lavi w pou w kapab epanye de jou malè sa a, de jijman sa a. Gen krentif pou Bondye, obsève kòmandman l, se sa nou tout ta dwe fè. Poukisa? Paske Kris gen pou rele nou an jijman. Frè m ak sè m nan Lesenyè, ou menm k ap tande patou e ayè, n ap ankouraje w, pataje videyo yo lè nou voye yo nan WhatsApp, Facebook, YouTube. Pataje videyo yo avèk lòt moun. Lè w fè sa, gen rekonpans pou ou. Gen rekonpans pou ou menm k ap travay. Menm travay ke n ap fè a, ou menm ou fè l tou, ou patisipe nan travay sa tou, lè w pataje videyo atravè, ou just like yo, ou just share yo avèk lòt moun ki poko konn Kris. Lè moun sa vin asepte Jezi Kris, gen rekonpans pou ou menm k ap travay. Frè m ak sè m nan Lesenyè, nou ankouraje w. Non pa nou se frè Dunel Casimir, ou t ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. Ke Bondye beni w, ke Bondye fòtifye w. Pa bliye! Gen krentif pou Bondye, obsève kòmandman l, se sa nou tout ta dwe fè, paske gon jou, gon jijman ki gen pou balanse sou tèt nou tout. Ke Bondye beni w.